guys, pa bliye, a chak fwa nou fin gade videyo, toujou kite yon like. E si toutfwa ou ta nouvo sou chanèl la, abòne, aktive klòch notifikasyon pou pa rate pyès videyo ki gen pou lage sou chanèl la. E pa bliye guys, toujou kite yon kòmantè anba videyo yo. Epi pataje, envite yon fanmi, yon zanmi vin gade videyo yo. Yo, se lavi m ap mennen ba w la. Mèsi. Sa w pral fè? Lakay, m pral menaj mwen di m pral kote, m pa konnen. M la. M te lakay la, m te lakay la, m te gen bagay m t ap fè epitou. M fin fè, m te gen bagay m te fè. M te pase konsa. Nòmal. Ok. Sa m pral di la, ou konnen se nenpòt sa m genyen, m toujou vin di w pou m eksplike w, ou ka ban mwen konsèy. Pale non. Ou konnen mwen avèk Dibra nou renmen, pa vre? Ok. Men pwoblèm ki vin gen la, se ke frè l la di ke li renmen l. L ap di ke li renmen l. Pou li renmen avè m. Si nou konprann sa, m avèk frè l la epi pou l ap vin pale avè m, m twouve sa se bòn ide. Alisha men, e Beyou, Zebra, Brini, wè tou le 4, 4 kokorat men. Yo m sezi yo fè m, wè, Zebra son chen, Brini son kabrit, bouk kabrit la Brini ye, bon bouk kabrit la, li gen, wè, bon nouvo sant lan. Epi wè li, Alisha, on lòt ti kabrit, epi Beyou ankò on gwo manman chen, on manman chen a 4 tete. Wè, ou serye? Pandan ou te wè m t ap di sa, ou te wè m t ap souri, m di w m twouve sa s on bòn ide. Frè l m di w ye wi. Ou te mèt te kouzen l menm. Ou pa serye sa. Sa vle di ou t ap gen kè pou avèk de frè. Alò, ban m di w. Ou wè gen de okazyon w jwenn, ou pa kite sa ale. Ou serye la? Beyou m te konnen an wi. Ou jwenn yon opòtinite konsa, ou serye? M pa serye, kite l ale, pa pran chans ou. M pa kwè ke sè sa nan serye konsa. Paske konn kijan moun sa yo alèz epi pou di pral panse, pral konnen ke m avèk frè la. Kòman l ap fè konnen? Timoun piti w ye? Pa gon sekrè k pa devwale non. Antouka, se yon bon konsèy m ba w. Si w vle pran l, pran l. Sa nou deja pale a la menm. Si w ap vin di yon bagay, vin di dirèk menn. Yo men, ou pa konn wè chen avèk kabrit k ap fè bagay sa yo menn. Sa l ye? Mane, ou konn Alisha ye a Breni renmen? Alisha a kiyès li renmen? A Breni renmen menn. E ou konn Beyou ye a Zebra l renmen frè. Premye kwazman. Koup sa yo bèl wi menn. Koup sa, wè koup sa tèlman bèl. Lè antre nan lòt nan koup sa. Sa vle di wè Beyou premye kwazman m fè a menm. E Breni menm mwen k ap bo Beyou menm. Bon bo a frè. Talè, retounen ankò. Breni menm k ap bo Beyou. Bo te mwen mwen mwen. E kounya, sa w deside? Sa yon bon ide. Paske frè li, e nan menm kote se ti. Genlè bliye si se Breni ki gen kòb la. Lajan wi yo di w. Lajan. Ou genlè bliye. Se Breni ki gen kòb la menm ki ta. Ou genlè bliye si se Breni k ap jere Dibwa. Ou bliye? Ou chita la nan bouda yon nèg w ap pase mizè. Pandan frè l la gen lajan l renmen w, w ap fè chet men yo men. Ok cheri, m ap panse sou sa w di m nan men pou kounya m poko wè sa pou m fè. Ou ka wè se twouve li wi fanmi. M ap tèlman renmen w. Dakò, fò panse sou sa. Wi, nenpòt sa. Nenpòt sa. Ale, dakò. M bezwen yon nèg kounya la, li jwenn frè l l ap koze avè l, l ap fè chyen. Pa dakò pou m pran nèg la nan men w. Sa m te bezwen nèg sa? Oh my God! Tèlman bay move konsèy, m te ka pran nèg la nan men l. Oh. Kote la? Kote la? M pa nou pa ka rete pale nou paske m pa kote Beyou a la. E pa talè a m te la. Wi men, m pa ka fè tan m pa ka alèz. E alèz m pa alèz la e. M konprann wi men, m te konsa tou men. M konnen gran frè m yo men, m konprann kòmsi sa w ap travèse yo men. Men w konnen fanm dèfwa l pa mande kòmsi ta dèfwa pou w ba l tout tan non men paske fanm li menm li pa renmen lè gason ap chèche l tout tan. Imedyatman w ap pede chèche fanm nan chèche l lè konsa l pral vin abitye avè w twòp, li pral vin dezabitye avè w epi li pral vin rale kò l sou ou. W ap wè mwen menm la, Alisha m pa tèlman chèche l. Ou gen dwa wè la tout tan la se Alisha k ap vin kote m. L ap vin la pou mwen. Daprè ou, ou panse lè m al kay Breni se li menm m al wè egzat? Se ou m al wè cheri. Kòman pou m di w mwen Dibwa m renmen w. Yo freo, m konprann sa w di a wi freo, men. Epi pandan m pral pot Dibwa plent menm pou bagay ki pase a, lè rive m rive m wè Alisha ap gouye sou Dibwa. Eh! Li ap fè sèks sou ou? Se mwen m Alisha men, m tap fin gouye sou Dibwa byen gouye. Epi m mande Bondye yon pouvwa men epi, wè, tèt grenn li tap konsa, m tap grrr, m fè l plat tankou pla yo. Mechan wi men. Sa e mechan sa rele men, ou pa wè bagay ras sa ki pa bon. Wè fanm ou pa ka konprann li freo. E sak fè map diw la. Wè fanm lan, imedyatman ou pa vin wèl li gon pwoblèm. Ou vin wèl son pwoblèm. Jodi a e vre men, lè w bò kote fanm lan detanzantan, sa vin rann li dwò twòp, li bagay sa. Bon konsèy ou banm la e freo. Sa kenbe w pou menm la ou menm ou pa kòmsi tèlman chèche l. Kite pou li menm pou l chèche w paske w ap chèche l tout tan la vrèman bon. Epi e pa manti non, pafwa m konn al, m konn fè semèn al wè l. Tankou menm afeksyon lè m fè de twa jou m pa al wè l. Menm afeksyon pa tonbe. Tout bagay gen pou pale. Bagay sa pa pale avè m la menm. Jan medam sa yo sezi nan zòn nan. Li pran pòz yo ak kraze yon ze. Kounya la, son bagay de len nan lòt, yo antre nan lòt, konsa. Bon. Depi avan men bagay sa tèlman banm pwoblèm men m gon fredi epi m ap swe menm. Mwen santi fredi frè. Talè Ziko. Kòman ou santi fredi wap? Jan lanmèd tande menm. Ey Ziko! Wè la, m pral ba w yon plan. Ou konn sa nou pral fè la? E sa, aprè si fè semèn nan, nou va jwenn lò vin wè la, ap jwenn yon lòt. Bonsoir. Bonsoir. Sa va byen? Ba ou wè. Wi, wi. Wè la, ou konn sa nou pral fè? Ban m di w. Konnen medam yo sezi nan zòn nan? Yo pran pòz se yo menm ki pi bwa. Wè avèk sa la, n ap kraze medam yo. Tou de. Monchè, m ap kraze Alisha anvan, aprè sa m pral kraze Tande! Mwen di vwala. Oh! Ah, Alisha, mwen menm ki la. Alisha, mwen fè sa w vle, Alisha. Piga w panse w wè m la, pou w panse w fè yon bagay avèk frè m la, pou w panse l ap deranje. Yon anplis ou di bagay timoun piti menm. Wi. Ah wi, m konprann ou. Men m pa vle kòmsi lè m al bo la pou m vin gen yon sansasyon. Donk m te m pa vle. Vrèman, konnya règ ou nan fen mwa l vini tou. Wi, li varye. Boni. Yo m ap vini, m ap vini. Yo, ou wè lè w te di m plan an menn, m te pran pou yon bagay jeni paske m te panse w te nan Digicel oubyen nan Top. Sa vle di m te panse w t ap ban m yon plan gratis. An ou zoye wi menn. Ou la ou genlè pa jere medam yo konn ap fè, medam yo anfòm wi menn. Yo, m pap ka fè bagay sa, menm lè bagay la pa bon vre menn yo, se bagay. Mesye, kati ko mesye. Sa vle di menn gen de bagay m pap janm ka fè nan bagay sa. Sa vle di ko w ap mouri vre, ou pap janm fon ti renmen nan vi w. M di m gen foli renmen menn. Ah monchè menn! Ta di w pa janm renmen menn, kounya ou jwenn yon okazyon konsa pou. Kot ou wè chak jou m ta rete pou m ap pede kriye menn. Hein? Ou kè m ap bat byen fò detanzantan m ap siveye yon fanm. Monchè, mwen m pral kraze tande frè. An sa m ba w nouvèl si w vle al kraze, al kraze. Oh! Jan medam sa yo anfòm menn? Sèl sa m konnen, ou ban m nouvèl, e voye ou voye m di nèg sa. Ki bagay, ki, mwen bagay sa ma, hein? Ay, bagay djòl, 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 djòl piyay sa yo, yo ba m avè w la, wi. Y ap pran la. Frè m. M ale, papa. Ban m ale avè w, non. Yo, m ale, men. M p ap jwe li, men. Ou t ap di sa, timoun piti m ye, men. Ou pa konn jwe non, men. Poukisa sa, poukisa sa yo nan figi m? Fè konsa. Fè, ou pa janm fè nèg la fache menm. Poukisa w fè sa? Kisa w, èske m fè yon bagay ki mal? M pa gentan esplike l rezon an? Èske rezon sa vre? Wi. An, sa vle di Alisha, poutèt mennaj ou, poutèt m la Alisha w fè sa. Poutèt m la, pa bay manti. Di mwen. Ki lè w konprann mwen renmen w? Renmen nan kisa Alisha? Renmen nan kisa? M di w non Alisha, poukisa w pa ka konprann mwen menm? Oh! Pa gen tèt menm. Se pa konprann m pa konprann. Kounya gade, gade nan, tande, ban m di w bagay. Poukisa w rann bagay sa la? Poukisa w fè bagay sa la? Poukisa? Èske m fè? Tande, imedyatman w fè sa, w pa panse l ap blese m tou pou nèg la vire konsa l fache? E, èske sa l pral panse? Antouka, E mwen menm ki la, sa l pral panse? M pa t vin la pou diskite ak ou sa. M te vin la jis pou m te ka wè w. Pou te ka wè m? Alisha, w ap bay manti. Kòman pou te ka wè m? Bon, gen mennaj ou la pou te ka wè m? Kilè w ap konprann mwen, Dibwa? Menm si w ap di fò m konprann, fò w ka konprann mwen tou. Alisha, ou serye? Mete nan kad pou m konprann ou deja. E ou pa ka konprann mwen. Ou pa konprann relasyon nou pa ka mache. Tankou si m renmen pa gon relasyon. Sa k fè l pa ka mache? Paske w renmen ak frè m, Alisha. Pa pa w li ye? M menm kwè si e pa m li te w te renmen m ou t ap renmen avè m, Alisha. E alò? Sa vle di ke wè, wè, wè menm. Ou malad nan tèt. Antouka, Sa w vle m fè, Alisha? Dibwa, m te di w sa deja, m pa vin la pou tout kote nan tout sa. Donk m te antre wè m te kontan. Ay m gen, wè, wè mwen gen men. M se pa m fè avan, m pa fè sa vre. Yeah, n ap pale, yo, n ap pale men. N ap pale, yo fin jere sa m jere a, epi n ap pale. Monchè, nèg sa yo bon moun, men se pou m ta fè nèg yo sa. Jan m fè nèg yo sa, monchè. Respè wi men. K ap pale tenten. Se wo, jan medam sa yo zizi. Toujou ap fè stil, m fidèl, fidèl. Mwen montre w, mwen menm fò m kraze, toutan m pa kraze m p ap bay vag. Se pa sa m ap fout yo nan je. Mwen menm, m ap fout, mwen menm. Bonswa. Bonswa. Sa yo la, mwen chita ofis. M pa gen anyen, m sèlman poze m. Ou pa gen anyen, men m pa konn wè w konsa. Anfèt, m panse, ou konnen nan lavi pa tout fwa moun kè l kontan. Wi, e pa tout fwa kè moun kontan, men fòk li gon bagay ki fè kè l kontan. Men m panse, menm genlè m ta di w sa, m gen m pa kwè w ap ka ede m paske m deja pale yon bagay avè w, w ap meprize m. Waw, ou konnen jan w ye a pa fè byen, jan w ye a pa di non. Antouka, e pa mwen ki fè m konsa non, jis. Men kisa k fè w konsa? Kisa k fè w konsa? Ou deja konnen se. Mwen? Sa vle di ke bagay sa a ou poko janm sispann avè l? M pa kwè m ap janm sispann avè l non, toutotan m gen souf mwen. Vire sou mwen. Bon, vini, yo paske m pa renmen w.